Lit n ap mennen pou n rekipere sa ki pou ou, sa ki pou tout Ayisyen. Sa yo vle fè nou enjistis pou li a, fòk nou met men ansanm pou abi ak enjistis sa fini. Nou p ap kanpe! Nou p ap kanpe toutan pèp la pa pote laviktwa. Lit m ap mennen antanke prezidan an, se menm lit chak papa, chak manman nan peyi sa a ap mennen chak jou. Se pou sa, avèk fèmte, detèminasyon, konviksyon, kouraj ak sajès, n ap fini ak tout sa ki kont enterè pèp la. Ansanm ak pèp la, n ap travay pou nou rebay Ayiti sa ki pou Ayiti. Frè m ayisyen, se moman pou nou mete fòs nou ansanm pou n kase chenn divizyon ak chire pit lan epi pou n tounen lib ankò. Ou menm ak fanmi w merite sa. N ap pote laviktwa, sa ki pou Ayisyen ap ret pou Ayisyen.